yon gang lapolis ap chèche, tandiske se yon CIMO k ap mache avèk li pou vin mande nan biwo antrepriz. Ou konprann? Yon ajan CIMO ki chofè misye? Wi, yon CIMO menm ki chofè misye, misye ap kale kò l avèk biyè l adwat, epi tou CIMO a menm sou volan ap kondwi. Donk Chérubin, ou gen travay pou fè, e Chérubin ou menm ki nan tèt CIMO a, ou gen travay pou fè. Donk men sa yon oditè rele la, donk se chèche e mennen ankèt nan nivo CIMO a pou konnen ki kalite moun k ap fè aksyon sa yo. Donk se trè enpòtan. Site de Letènèl menm. Site de Letènèl menm e la bagay sa ap fèt. Ok, ok, ok. Mèsi anpil, oditè. Enben, dakò, dakò. Dakò, dakò. Donk, vwala sitiyasyon. Nou mèt fè yon ti kanpe sou apèl yo. M ap pran dènye oditè. M ap pran dènye oditè. 38 80, bonswa. Alo? Bonswa. Wi. Monchè, sa mwen menm m te vle siyale, paske depi lontan, kèlkeswa moun ki fè kòmsi yo pa konnen e lapolis la gen gwoup gang li k ap opere pou li konnen se vle yo pa vle di sa. Non, non, mo sa twò fò. Lapolis pa gen gang k ap fonksyone, k ap opere pou li. Gen de polisye ki gen dwa chwazi fonksyone avèk de gangstè, ok? Gen de nèg ki genyen, ki bay tèt yo misyon pou fè lòbèy. Se konsa. Menm jan nan yon fanmi, ok? E nan yon fanmi gen dwa gen tout kalite moun ladan l. Èske w konprann? Sa vle di ke lapolis nasyonal se yon enstitisyon, ok, etatik, e ki la pou pwoteje, sèvi. Men non, gen de nèg ki ka chwazi fè lòbèy li. Èske w konprann? Nou p ap dakò pou moun di m ke lapolis gen gang k ap travay pou li. Non, non, se pa sa. Ok, ok frè. Rectifier le tir. Alo? Bon, vwala. Donk, Grégory, nou p ap pran oditè ankò. Kisa l ye? Sa n ap di a la, se ke jodi a la, peyi a an danje. Peyi a an danje, e se menm pwòp moun ki ta sipoze fè gestion de la cité, gestion de la sécurité nationale, enben se de moun anndan enstitisyon sa a ki chwazi kolabore, antremele nan des actions avèk des bandits. Èske moun sa yo, yo sèvi kominote a? N ap di non. Moun sa yo se danje pou la sosyete, yo se danje pou la kominote, yo se danje pou la sécurité nationale. Donk sa vle di ke moun sa yo, yo se danje pou la sécurité nationale. Nou byen di jodi a la, tout moun ki chwazi fonksyone nan zòn avèk de bandi, san pou otan yo pa chèche denonse bandi a, k ap komèt des actions répréhensibles sou popilasyon an, fè de rap, fè de kidnaping, touye moun. Donk sa vle di ke sa yo, yo pa posib nan sosyete n ap viv. Yon sosyete demokratik, kote chak moun aple pou viv kòrèkteman. Mentnan, gen de moun tou, pa egzanp, akote de polisye ki chwazi fonksyone ak bandi, gen de moun ki abite tou prè bandi, yo di yo pè bay enfòmasyon a lapolis pou lapolis kapab trake bandi. Se fo, se achi fo. Depi w te vle bay enfòmasyon, w ap bay enfòmasyon sou bandi a. Mwen, m konnen de moun, oke, ke de machann ki konn anba lavil la, ki konn ap sere zam pou bandi. Èske w fè, ou rann kominote a sèvis? Non. Se vagabondaj ou fè. Ou pa k ap sere zam pou bandi. Oke? Sa vle di moun nan, li kenbe zam pou bandi. Bandi a annik pase pou pran zam nan nan men l. Sa vle di ou se menm kalite moun avèk bandi a. Mentnan, n ap rive jodi a la, nou pral pran ka Mèt Danton Léger. Li rele Dominique Saint-Roch pou poze l kesyon sou sa k pase dimanch. Alò, sou sa k pase pou polisye k mouri a. Paske il est bruit ke se yon prezime bandi kriminèl Lèlè ki ta a la baz de yon ansanm de zak anndan kominote k rele Monovil la. Monovil, Tchetcheni, kote gen yon bann gangstè daprè tout enfòmasyon k ap sikile. Mentnan, genyen plizyè polisye k abite nan zòn nan. Kisa k pase? Dominique Saint-Roch ta prezante nan komisarya daprè komisè polis la pou relache le puissant gangster, prezime bandi ki rele Lèlè a. Mentnan, Dominique Saint-Roch, daprè fonksyònman lapolis, Lè lapolis nasyonal arete pou lajistis. Atansyon, en. Lapolis arete pou lajistis. Pour le compte du parquet. Lapolis pa arete pou tèt pa l. On polisye, lè on polisye travay pou, se sa ke yo rele auxiliaire de la justice. Lapolis pa gen pou l arete ni pou X ni pou Z, men sèlman pou lajistis. Depi, e nenpòt chèf de pòs, nenpòt komisè polis, nenpòt polisye k ap tande sa m ap di a la, gon bagay ki rele kaye de retansyon. Depi polisye a arete w, patwouy la vin arete w, depi yo fin arete w, yo mete non w nan kaye de retansyon an, ok, depi yo mete non w nan kaye de retansyon an, Papa Bondye mèt debake, yo pa ka, yo pa ka, yo pa gen dwa lage w. Tande byen wi. Depi non w gentan antre nan kaye de retansyon an, dayè chèf de pòs ki te desann avèk komisè polis lan, yo t ale avèk kaye de retansyon an, kidonk rejis ki non, ki note non moun yo arete a. Maintenant, la question que nous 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 posons ce soir, akote de Dominique Saint-Roch ki jwe enfliyans li, k al mande lage Lèlè, menm lè l te vin demanti ke l pa t mande pou lage Lèlè, e komisè polis la desann nan ba nan pakè, li di wi, men kote Dominique Saint-Roch te mande pou lage mesye Lèlè. Men non! La Dominique Saint-Roch manti a la jistis. Èske Danton Léger pa t kapab tou lave vizaj li la jodi a pou l te tou kenbe mesye a? Mesye a pa jwi de okenn iminite. Dominique Saint-Roch te dwe, yo te dwe kenbe Dominique Saint-Roch jodi a la, paske l bay manti a la jistis. Paske o depa l di nan tout medya ke li pa t janm prezante nan komisarya pou l te mande lage le puissant guerrier Mesye Lèlè. 1. Dezyèmman, responsabilite polis yo, polisye yo, komisè polis la, komisè prensipal la, m konnen se yon gran teknisyen, se yon nèg ki travay e ki fè travay li byen, men èske polis la pa fè yon erè la, di fèt ke li lese l pran nan pyèj Dominique Saint-Roch, paske Dominique Saint-Roch pa ka mande w lage, w ap fè rele yon jij de pè pou vèbalize, hein, pou vèbalize le rapport de police pou kapab omwen gen kouvèti pa w. Paske jodi a la, jodi a la, jij denstriksyon an ki pral sezi de dosye a, paske le dosye, le dossier est déjà transféré au cabinet d'instruction. E m ba w garanti y ap enkilpe, y ap enkilpe jij enstriksyon an, si l ap fè travay li byen, l ap enkilpe Dominique Saint-Roch. E komisè polis la ak tout 2 chèf de pòs yo, y ap gen pou reponn kesyon lajistis paske il ne devrait pas accepter de relâcher le présumé bandit. Te dwe gon jij de pè, te dwe gon jij de pè pou vin vèbalize. Paske lapolis arèt pou lajistis. N'est-ce pas vrai? E si yon moun bezwen demanti m la, demanti m. Lapolis arèt pou lajistis. Dominique Saint-Roch, depite, senatè, prezidan de la Repiblik, pa ka pa arèt pou l mande w lage moun. Pa gen bagay konsa. Vous arrêtez pour la justice. Maintenant, à la justice de trancher. Komisè polis la ak tout chèf de pòs yo pa t gen dwa kouri reyaji pou al lage le présumé bandit sous ordre de mesye Dominique Saint-Roch qui n'est autre qu'un maire. Men non, nou p ap fè sa, nou p ap kenbe sa sèlman nan emisyon an, paske nou gen anpil lòt sijè enpòtan pou nou debat. Men non, e pozisyon pa anpil moun nan peyi a, se ke nou admèt ke jodi a la, n ap viv yon sitiyasyon tèt chaje. E ke nou t ap pale o depa, lè nou te fèk ap fè emisyon sa la, nou te di ke le pays est gangstérisé. Mentnan, si peyi a gangsterize, se ke gang nan, li pa fonksyone pou kont li. Li gon mèt. Gen de moun k ap dirije gang nan. Gen de moun k ap alimante gang nan. Ebyen, aswè a m ap fè n konnen ke genyen 2 sektè ki alimante gang yo. Se sektè dè zafè la, ki bay mwayen, ki bay lajan, ki bay zam, ki distribiye zam, ki distribiye gran mwayen bay bandi yo. pou pwoteje tèt yo, pou pwoteje biznis yo, e defwa pou fè des actions pou yo. Oli Production. E premye gwoup moun ki ame nèg nan Site Solèy, li rele Reginald Boulos. Se la fanmi Boulos ki ame, ok, premye gwoup moun nan Site Solèy. Dezyèm gwoup moun sou plan politik, moun ki pral ame lòt moun anndan Site Solèy, li rele Jean Bertrand Aristide. Sou plan politik. Donk sa vle di ke chak fwa nou wè gang ap grandi, gang ap grandi nan divès katye, enben se politik ak lèzafè. Sa vle di ke se yo menm k ap monitoring le fonctionnement des gangs anndan peyi a. E se trè malere. De nèg ap aswa richès yo. De nèg ou pa ta konprann kòmsi ki pou ta fè peyi a mache. Enben se yo menm k ap alimante gang. Mesye nan sektè prive yo, le secteur privé des affaires, ki nan tout dil, nan dwòg, konprann, nan kidnaping, nan tout bagay. Men yo sèvi avèk nèg ki anba a, yo sèvi avèk nèg ki nan geto a, à des fins personnelles. Se pa pou ede la kominote, se pa pou ede la nasyon. E se trè malere. Men m konnen yon bon jou, Abraham ap di sètase. Pandan n ap pale la, pandan n ap pale la, moman n ap pale la, gen de kote la, y ap alimante yo, ba yo mwayen. A kèl fen? Donk nou di ke le sektè politik, le sektè politik, enben, sèvi avèk de moun nan katye popilè yo, yo ame yo, yo ba yo zam, yo ba yo mwayen pou goumen antre yo. E lè sa a, ou pral vin jwenn domaj kolatero, de moun ki pa gen anyen a wè, paske gang nan, youn pral vle pran plas lòt, epi goumen ap fèt antre yo. La nan Site Solèy, yo ame yon pakèt nèg. Ou tande katye Boston, Ti Ayiti, èske w konprann? Simon Pele. Donk, tout sa, zòn sa yo, se ame, se de moun ki te bezwen men kontwòl zòn nan, yo bay mesye yo zam, epi mesye yo menm yo marjinalize, epi yo sèvi avèk yo. Men anpil fwa tou, zam nan konn vire kont yo. Kont menm nèg sa yo, paske yo pral, defwa, ou pral gade pou wè, gen de ka de kidnaping ki pral fèt. Gen de tiri ki pral fèt. E menm yo menm nan pral viktim. Moun viktim nan klas mwayèn nan. Men, se jan nou di a, malè peyi a, se le secteur privé des affaires et le secteur politique. Tout goumen k ap fèt la la, ou wè gon gwo goumen la sou plan politik. Se sektè prive dè zafè la ki tèlman envesti lajan nan eleksyon la, hein, tèlman envesti lajan nan eleksyon an, men nan kounye a, yo bezwen gen kontwòl pouvwa politik la. Donk, se pa jodi a la ke peyi a ap viv sitiyasyon sa a. Men n ap di ke chak moun anndan peyi a, òganize w, òganize nou paske bagay yo pral rèd. Bagay yo pral rèd e gen de gwo reyinyon k fèt, ok, gen de gwo reyinyon k fèt e se trè malere, moun ki pou ta la pou ta jere kesyon yo, ils n'ont pas les moyens de leur politique. Podyab Michel-Ange Gédéon, notre directeur général au niveau de la police nationale, ki gen anpil volonte, anpil foug, très jeune, mais il est dépassé par les événements, paske pouvwa politik la ap bwè misye. Men kanmenm, e li dwe fè le devoir pou l reponn a misyon li, jere twoup la. Donk, jodi a la, nou fas a yon sitiyasyon entenab. Fòk gon mo ki di. Il faut arrêter sa k ap fèt la la. Fòk nou bloke l. E sèl fason pou nou bloke l, se tèt ansanm nan. Moun ki kwè nan peyi a, moun ki konnen l pa gen peyi de rechanj lan. An nou met tèt ansanm pou nou jere kesyon an. Grégory Fouché, Esaü César au micro. Donk, nou fèmen parantèz sa a, jodi a la, sou kesyon sekirite nasyonal la. Nou pral abòde lòt kesyon politik yo. Politik cho! Nou pral wè l. God of gods, King of kings, Lord of lords. Boukante. Attention, hein. La police arrête pour la justice. Pour le compte du parquet. Lapolis pa arete pou tèt pa l. On polisye, lè on polisye travay pou, e sa ke yo rele auxiliaire de la justice. Lapolis pa gen pou l arete, ni pou X, ni pou Z, men sèlman pou lajistis. Depi, e nenpòt chèf de pòs, nenpòt komisè polis, nenpòt polisye k ap tande sa m ap di a la, gon bagay ki rele kaye de retansyon. Depi polisye a arete w, patwouy la vin arete w, depi yo fin arete w, yo mete non w nan kaye de retansyon an, ok, depi yo mete non w nan kaye de retansyon an, Papa Bondye mèt debake, yo pa ka, yo pa ka, yo pa gen dwa lage w. Tande byen wi! Depi non w gentan antre nan kaye de retansyon an, dayè chèf de pòs ki te desann avèk komisè polis lan, yo t ale avèk kaye de retansyon an, kidonk rejis ki note non moun yo arete a. Maintenant, la question que nous nous posons ce soir, akote de Dominique Saint-Roch ki jwe enfliyans li, k al mande lage Lèlè, menm lè l te vin demanti ke l pa t mande pou lage Lèlè, e komisè polis la desann nan ba nan pakè, li di wi, men kote Dominique Saint-Roch te mande pou lage mesye Lèlè. Men non! La Dominique Saint-Roch manti a la jistis. Èske Danton Léger pa t kapab tou lave vizaj li la jodi a pou l te tou kenbe mesye a? Mesye a pa jwi de okenn iminite. Dominique Saint-Roch te dwe, yo te dwe kenbe Dominique Saint-Roch jodi a la, paske l bay manti a la jistis. Paske o depa l di nan tout medya ke li pa t janm prezante nan komisarya pou l te mande lage le puissant guerrier Mesye Lèlè. 1. Dezyèmman, responsabilite polis yo, polisye yo, komisè polis la, komisè prensipal la, m konnen se yon gran teknisyen, se yon nèg ki travay e ki fè travay li byen, men èske polis la pa fè yon erè la, di fèt ke li lese l pran nan pyèj Dominique Saint-Roch, paske Dominique Saint-Roch pa ka mande w lage, w ap fè rele yon jij de pè pou vèbalize, hein, pou vèbalize le rapport de police pou kapab omwen gen kouvèti pa w. Paske jodi a la, jodi a la, tout moun ki chwazi fonksyone nan zòn avèk de bandi, san pou otan yo pa chèche denonse bandi a, k ap komèt de zaksyon repreyansib sou popilasyon an, fè de rap, fè de kidnaping, touye moun. Donk sa vle di ke sa yo, yo pa posib nan sosyete n ap viv. Yon sosyete demokratik, kote chak moun aple pou viv kòrèkteman. Mentnan, gen de moun tou, pa egzanp, akote de polisye ki chwazi fonksyone ak bandi, gen de moun ki abite tou prè bandi, yo di yo pè bay enfòmasyon a lapolis pou lapolis kapab trake bandi. Se fo, se archi fo. Depi w te vle bay enfòmasyon, w ap bay enfòmasyon sou bandi a. Mwen m konnen de moun, ok, ke de machann ki konn anba lavil la, ki konn ap sere zam pou bandi. Èske w fè, ou rann kominote a sèvis? Non. Se vagabondaj ou fè. Ou pa k ap sere zam pou bandi. Ok? Sa vle di moun nan, li kenbe zam pou bandi. Bandi a annik pase pou pran zam nan nan men l. Sa vle di ou se menm kalite moun avèk bandi a. Mentnan, n ap rive jodi a la, nou pral pran ka Mèt Danton Léger. Li rele Dominique Saint-Roch pou poze l kesyon sou sa k pase dimanch la. Alò, sou sa k pase pou polisye k mouri a. Paske il est bruit ke se yon prezime bandi ki rele Nènè, Lèlè, ki ta a la baz de yon ansanm de zak anndan kominote k rele Monovil la. Monovil, Tchetcheni. kote gen yon bann gangster daprè tout enfòmasyon k ap sikile. Mentnan, genyen plizyè polisye k abite nan zòn nan. Kisa k pase? Dominique Saint Roch ta prezante nan komisarya daprè komisè polis la pou relache le puissant gangster, prezime bandi ki rele Lèlè a. Mentnan, Dominique Saint Roch, daprè fonksyònman lapolis, lè lapolis nasyonal arete pou lajistis. Gang, lapolis ap chèche dèyè se son CIMO k ap mache avèk li pou vin mande nan biwo antrepriz. Ou konprann? On ajan CIMO ki chofè misye? Wi, on CIMO menm ki chofè misye, misye ap kale kò l avèk biyè l adwat, epi tou CIMO a menm sou volan ap kondwi. Donk Chérubin, e ou gen travay pou fè, e Chérubin ou menm ki nan tèt CIMO a, ou gen travay pou fè. Donk men sa on oditè rele la, donk se chèche e mennen ankèt nan nivo CIMO a pou konnen ki kalite moun k ap fè aksyon sa yo. Donk se trè enpòtan. Si se de Letènèl menm, si se de Letènèl menm e la bagay sa ap fèt. Ok, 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 mèsi anpil oditè. Enben, dakò, dakò. Dakò, dakò. Donk vwala sitiyasyon. Nou mèt fè on ti kanpe sou apèl yo. M ap pran dènye oditè. M ap pran dènye oditè. 38 80, bonswa. Alo. Bonswa. Wi. Monchè, sa mwen menm m te vle siyale, paske depi lontan, kèlkeswa moun ki fè kòmsi yo pa konnen e lapolis la gen gwoup gang li k ap opere, moun ki konnen se vle yo pa vle di sa. Non, non, m pa, mo sa twò fò. Lapolis pa gen gang k ap fonksyone, k ap opere pou li. Gen de polisye ki gen dwa chwazi fonksyone avèk de gangster, ok? Gen de nèg ki genyen, ki bay tèt yo misyon pou fè lòbèy. Se konsa. Menm jan nan yon fanmi, ok, e nan yon fanmi gen dwa gen tout kalite moun ladan l. Èske w konprann? Sa vle di ke lapolis nasyonal se yon enstitisyon, ok, etatik, e ki la pou pwoteje, sèvi. Men non, gen de nèg ki ka chwazi fè lòbèy li. Èske w konprann? Nou p ap dakò pou moun di m ke lapolis gen gang k ap travay pou li. Non, non, e pa sa, ok, ok frè. Rectifiez le tir. Allo? Bon, vwala. Donk, Gregory nou p ap pran oditè ankò. Kisa l ye? Sa n ap di a la, se ke jodi a la, peyi a an danje. Peyi a an danje, e se menm pwòp moun ki ta sipoze fè jesyon de la site, jesyon de la sécurité nationale, enben se de moun anndan enstitisyon sa a ki chwazi kolabore, antremele nan de zaksyon avèk de bandi. Èske moun sa yo, yo sèvi kominote a? N ap di non. Moun sa yo se danje pou la sosyete, yo se danje pou la kominote, yo se danje pou la sekirite nasyonal. Donk sa vle di ke moun sa yo, yo se danje pou la sekirite nasyonal. Nou byen di jodi moun ki ame nèg nan Site Solèy, li rele Reginald Boulos. Se la fanmi Boulos ki ame, ok, premye gwoup moun nan Site Solèy. Dezyèm gwoup moun sou plan politik, moun ki pral ame lòt moun anndan Site Solèy, li rele Jean Bertrand Aristide. Sou plan politik. Donk sa vle di ke chak fwa nou wè gang ap grandi, gang ap grandi nan divès katye, enben se politik ak lèzafè. Sa vle di ke se yo menm k ap monitoring le fonctionnement des gangs anndan peyi a. E se trè malere. De nèg ap aswa richès yo. De nèg ou pa ta konprann kòmsi ki pou ta fè peyi a mache. Ebyen se yo menm k ap alimante gang. Mesye nan sektè prive yo, le secteur privé des affaires, ki nan tout dil, nan dwòg, konprann, nan kidnaping, nan tout bagay. Men yo sèvi avèk nèg ki anba a, yo sèvi avèk nèg ki nan geto a, à des fins personnelles. Se pa pou ede la kominote, se pa pou ede la nasyon. E se trè malere. Men m konnen yon bon jou, Abraham ap di sètase. Pandan n ap pale la, pandan n ap pale la, moman n ap pale la, gen de kote la, y ap alimante yo, ba yo mwayen, a kèl fen? Donk nou di ke le secteur politique, le secteur politique, enben, sèvi avèk de moun nan katye popilè yo, Yo ame yo, yo ba yo zam, yo ba yo mwayen pou goumen antre yo. E lè sa a, ou pral vin jwenn domaj kolatero, de moun ki pa gen anyen a wè. Paske gang nan, youn pral vle pran plas lòt, epi goumen ap fèt antre yo. La nan Site Solèy, yo ame yon pakèt nèg. Ou tande katye Boston, Ti Ayiti, èske w konprann? Simon Pele. Donk, tout sa, zòn sa yo, se ame, se de moun ki te bezwen men kontwòl zòn nan, yo bay mesye yo zam, epi mesye yo. Jodi a la, jij denstriksyon an ki pral sezi de dosye a, paske le dossier est déjà transféré au cabinet d'instruction. E m ba w garanti y ap enkilpe, y ap enkilpe jij enstriksyon an, si l ap fè travay li byen, l ap enkilpe Dominique Saint-Roch e komisè polis la ak tout 2 chèf de pòs yo, y ap gen pou reponn kesyon lajistis paske il ne devrait pas accepter de relâcher le présumé bandit. Te dwe gon jij de pè, te dwe gon jij de pè pou vin vèbalize. Paske lapolis arèt pou lajistis. N'est-ce pas vrai? E si yon moun bezwen demanti m la, demanti m. Lapolis arèt pou lajistis. Dominique Saint-Roch, depite, senatè, prezidan de la Repiblik, pa ka pa arèt pou l mande w lage moun. Pa gen bagay konsa. Vous arrêtez pour la justice. Maintenant, à la justice de trancher. Komisè polis la ak tout chèf de pòs yo pa t gen dwa kouri reyaji pou al lage le présumé bandit sous ordre de mesye Dominique Saint-Roch qui n'est autre qu'un maire. Men non, nou p ap fè sa, nou p ap kenbe sa sèlman nan emisyon an, paske gen anpil lòt sijè enpòtan pou nou debat. Men non, e pozisyon pa anpil moun nan peyi a, se ke nou admèt ke jodi a la, n ap viv yon sitiyasyon tèt chaje. E ke nou t ap pale o depa, lè nou te fèk ap fè emisyon sa la, nou te di ke le pays est gangstérisé. Mentnan, si peyi a gangsterize, se ke gang nan, li pa fonksyone pou kont li. Li gon mèt. Gen de moun k ap dirije gang nan. Gen de moun k ap alimante gang nan. Ebyen, aswè a m ap fè n konnen ke genyen 2 sektè ki alimante gang yo. Se sektè dè zafè la, ki bay mwayen, ki bay lajan, ki bay zam, ki distribiye zam, ki distribiye gran mwayen bay bandi yo pou pwoteje tèt yo, pou pwoteje biznis yo, e dèfwa pou fè dè aksyon pou yo. Oli Production. E premye gwoup.